Salut, bonswa tout moun. Sa depann de lè w vin sou chanèl lan. Si w fèk vin sou chanèl lan, pa bliye abòne avèk chanèl lan, peze ti klòch notifikasyon an, like videyo an si w te renmen videyo an, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w, epi fè yon kòmantè di m sa w panse de videyo a. Ann al nan videyo a. Jan nou ka wè l nan tit videyo an, jodi a m vin pale nou de Ozuna. Bon non li se Juan Carlos Ozuna. Li fèt le 13 mas 1992 San Juan, Pòto Riko. Papa l se dominiken, manman l se pòtorikèn. Li sot nan yon fanmi trè pòv, e sa k fè l leve avèk grann li. Papa l se te yon dansè pandan 3 zan de yon atis ki te rele Biko. Yo te touye papa l lè l te gen sèlman 3 zan, e manman l pa t gen ase mwayen pou l te leve Ozuna byen. Se sa k fè Ozuna te kòmanse ekri kèk mizik depi a laj de 13 an. Li te rele epòk sa a Diorzy. Epi an 2016, Ozuna te kòmanse fè konnen li pou aparisyon l nan mizik ki te rele La Ocasión. Yon kolaborasyon avèk DJ Yohan, Mambo Kings, The Ghetto Arcángel e Anuel. Mizik lan te 22 zyèm nan palmarès Billboard Hot Latin Song. An mas, Ozuna soti yon mizik ki te rele No Quiero Enamorarse. An septanm, li soti yon mizik ki pi popilè ki te rele alepòk Dile que tú me quieres. Ki te mete l nan fen ane an nan trèzyèm plas nan palmarès Billboard Latin nan. Ozuna te gen 2 lòt mizik ki te fè pati nan klasman an tankou Si tu marido no te quiere. Epi yon lòt mizik ankò ki te rele En la Intimidad. Ki te rive nan top 30. An 2017, prezidan VP Entertainment Demelovie ak plizyè lòt ankò siyen yon akò avèk Sony Music Latino ki te fè Ozuna soti premye albòm li an le 11 out. Toune albòm li an ki te rele Odyssey a kòmanse le 26 me 2017 Atlanta e li te pran plis pase 25 vil tankou Chicago, Miami, Houston, epi Los Angeles. Finalman, yo te rele l Tour du Monde. Gras avèk albòm Odyssey a, Ozuna vizite tout vil ewopeyèn yo ak Lamerik Latin nan. Epi l te gen yon mizik ki te rele Te Va. Fè plis pase 760 milyon view sou YouTube. Se youn nan mizik Ozuna ki plis jwe sou YouTube. Li fè siksè sou mache latin nan, li fè anpil figi enpòtan. Sa k fè yo konsidere Ozuna kòm youn nan meyè atis e ki plis reyisi nan nouvèl jenerasyon atis reggaeton latino an. An 2017, li soti anpil mizik, li menm fè remix mizik ki rele Dile que tú me quieres avèk Yandel, Después de las doce. Epi an avril, li soti yon mizik ki te rele Tu Foto. Ki te pran plas dizyèm nan Latin Billboard List la e ki te fè plis pase 840 milyon view sou YouTube. Li pibliye plizyè kolaborasyon tankou La Rompe Corazones avèk Daddy Yankee, Escápate Conmigo, Conmigo avèk Wisin, Ahora Dice avèk J Balvin, Arcángel epi Chris Jerry. Tankou mizik ki rele Se Preparó. Ki te soti le 10 out 2017. Mèsi paske w te nan fen videyo an, m ap mande w abòne avèk chanèl lan, peze ti klòch notifikasyon an, like videyo an si w te renmen l, fè yon kòmantè epi pataje l avèk zanmi w avèk fanmi w pou l vin zòrèy plis moun. Mèsi.